Hello, hello, hello mes amours, bonjou, bonswa, kòman nou ye? Se zanmi pa nou Valérie ki rantre lakay nou. Mwen pap janm manke di mèsi ak tout moun ki abòne avè m, sitou nouvo abòne yo. E mwen te mande nou pou nou te fè m gen 1000 abòne nan mwa davril lan, men malerezman, e ke sa pa rive fèt, men mwen konte sou nou nan mwa de me a, e ke n ap fè m genyen at least 1000 abòne. Avan menm ou gade videyo sa, si w poko abòne, fè sa. Epi, pataje videyo a, ban m yon like, sa p ap deranje w. Kòmante, poze kesyon. E mwen prè pou mwen kapab reponn nou. Videyo jodi an, li pral pale de yon pwogram ki rele Haitian Family Reunification Program. Se konsa ke pwogram sa rele, ki te la deja. Men yo te vin kanpe pwogram nan. E administrasyon Trump lan e pa t kontinye avèk pwogram nan. Men kounye an la, yo jije nesesè pou yo kapab retounen avèk pwogram nan, paske gen twòp moun k ap tann entèvyou nan peyi Dayiti e ki pa ka jwenn entèvyou. Premyèman, akoz de Covid lan ki fè ke sa pa t ka fèt, e kounye a, nou konnen, vu la conjoncture de notre pays, e se li vini pi agrave. Alò ke ou menm ki potko gen dat pou t al nan entèvyou, pwogram sa se pou ou. Si ke w ap gade videyo a, ou pa sou rezidans, ou gen yon fanmi oubyen yon zanmi w k ap tann rezidans, pataje videyo a avè l, epi l ap pataje l avèk lòt moun, gen plis moun ka konnen pwogram nan. Men te gen yon Title 42 ke yo te mete konsènan de moun k ap pase ilegal, k ap vini ilegalman nan peyi Etazini pou yo te ekspilse yo, pou yo te depòte yo, pa t kite yo pase, swa yo voye yo tounen nan peyi kote ke yo soti an, oubyen pou yo voye yo ale Meksik, si se pa Meksik ke yo te pase pou yo antre nan Etazini. Alò, Title 42 sa, l ap expire le 12, sorry, le 11 me, 11 me, May 11. Alò ke y ap retounen avèk pwogram sa ki se Haitian Family Reunification Program. Paske gen twòp moun ki pa ka ale nan entèvyou. Kijan y ap fè l? N ap poze kesyon sa. Y ap ekri petisyonè la. Paske nou konnen, lè ou fil rezidans pou yon moun, ou se petisyonè. E moun sa k ap tann rezidans nan peyi l la, li rele aplikan. Si ke yo pa ekri petisyonè la, li pa ka fè anyen. Piga n al bay moun yo presyon pou nou di yo ke antre nan pwogram nan, antre nan pwogram nan. Se moun ki okipe zafè imigrasyon k ap konnen èske petisyonè la li elijib pou l fè moun pa l la ki nan peyi l k ap tann entèvyou a vini san ke li pa ale nan entèvyou. Mezanmi, tande e konprann sa ke mwen di. Lè m poste yon videyo, nou pa fin gade videyo a oubyen nou pa fin tande rès fraz la, epi n ap voye monte nou di se manti ke m ap bay. Mwen menm, mwen pa la pou m bay manti, mwen gen pou m pote enfòmasyon ba nou. Tande byen, pwogram nan, men kijan l ye. Y ap ekri petisyonè la, y ap di l ke èske li aksepte pou l fil fòm sa sou pawòl pou l kapab fè fanmi an antre nan peyi isi pou l vin tann rezidans lan. Epi lè l vini, l ap tann rezidans lan, y ap ba li tout answit nesesè pou l fè pou moun nan kapab vin genyen rezidans lan. Tande byen sa ke mwen di a. Ou menm ki te sou rezidans ou fil nan pwogram Biden, yo poko apwouve w, ou pral mande m èske w ap elijib pou pwogram nan, m pa konnen. Si m konnen, m a pote enfòmasyon an ba nou. Pou le moman aktyèl, tout moun k ap tann rezidans yo, nou mèt prepare paspò nou mete la, si l pa ajou, epi depi yo ekri petisyonè lan, y ap di l sa pou l fè, epi li menm l ap di men kòman ke n ap rantre nan USA, epi lè nou vini, y ap fè les suites nécessaires. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Si w pa konprann, poze kesyon. Pa di se manti. Paske gen anpil moun, se Ayisyen yo ye, yo pale kreyòl, men yo pa konprann kreyòl lè ke ou di yon bagay. Du fait ke moun nan tande yon lòt bagay nan bouch yon lòt moun, li di sa w di a se manti. Le pli souvan, lè yo ba yo manti, se li yo pran pou verite. E lè w ba yo verite, yo pran l pou manti. Men m espere abòne m yo pa konsa. Alò ke moun rezidans yo, depi ke ou potko gen dat entèvyou, si w gen dat entèvyou, ou prale nan entèvyou a. Men depi ke ou potko gen dat entèvyou, ou sove. Alò ke apati de 11 me, ke Title 42 a l ap expire, epi tout moun ki sou rezidans yo, depi ke ou elijib pou pwogram nan, good to go. Alò, se sa ke mwen te pote pou nou. A la pwochèn. Pa bliye, like, kòmante, pataje, abòne. Challenge lan, kisa l ye? M espere nan mwa de me a pou nou kapab fè m gen at least pou pi piti 1000 abòne. M merite sa. Mèsi. Bye bye.